Bonjou, bonswa, entènèt, sa pral depann de lè ke wap gade videyo sa. Maten an, wap swiv chanèl pa w la ki se Limyè News. Nan zafè enfòmasyon, nou se Manman Penmba. Si w nouvo sou chanèl la, nou swete ke w abòne yon fason pou w pa rate pyès nan videyo ke nap kontinye lage sou chanèl sa. Pa bliye, sou chanèl sa, wap jwenn tout kalite enfòmasyon, nasyonal kou entènasyonal. Se sak fè nap mande avèk chak fanatik entim enkondisyonèl chanèl sa pou ede nou pataje videyo sou tout gwoup ak rezo sosyo yon fason pou plis moun kapab benefisye travay sa. Nap pwofite salye chak fanatik entim enkondisyonèl kap fè yon bèl travay sou chanèl sa. Donk, nou diw mèsi anpil pou bèl travay ke wap ede nou fè osen de kominote sa. Maten an nou pral pataje ansanm avèw yon ansanm de aktyalite nan domèn imigrasyon nan peyi Lèzetazini. Donk maten an nap mandew pou kapab rale ti chèz baw pou kapab jwenn plis enfòmasyon. Dosye tps Ayiti, Venezuela a, update. Kou dapèl novyèm sikwi refize jodi a demann DHS te fè, kote yo te mande bloke tanporèman desizyon jij Chen te pran pou pwosè tps aliens lan nan Kalifòni pou tps Venezuela a. Aprè jij Chen te deside DHS pa t gen otorite pou anile yon desizyon ki te deja emèt pa predesesè yo. Tribinal dapèl la di jodi a DHS pa bay ase agiman pou pwouve y ap genyen pwosè a nan kou dapèl epi yo te gen otorite pou aji jan yo te fè l la. Kidonk, yo refize demann DHS lan epi prevwa òganize odyans ann ijans pou tande de pati yo epi revize desizyon jij Chen te pran nan Kalifòni an sou sa. Nan moman an, benefisyè peyi Venezuela yo toujou pwoteje. Yon pwen ki pi enteresan, kidonk, 15 paj kou dapèl redije a pa mansyone Ayiti ak desizyon DHS pou Ayiti a. Sa ki ta vle di nan moman an, se desizyon tps Venezuela a ke DHS sanble ap konteste epi se li k ap diskite nan apèl. Kidonk pou Ayiti, anyen pa chanje. Aprè desizyon kou dapèl la, sonje DHS ka monte kounye a nan Kou Siprèm al mande yon blokaj. Depan. Anyen pa chanje. Aprè desizyon kou dapèl la, sonje DHS ka monte kounye a nan Kou Siprèm al mande yon blokaj. Depann kisa Kou Siprèm deside, li ka chanje done yo. Se youn nan rezon ki fè moun pa plede poste pou pa mete moun nan konfizyon. Si pa gen anyen ki nouvo, ki chanje pou nou, n ap jis rete poze nou. A la pwochèn. Donk fanatik mwen yo mwen kwè nou sot tande avèk anpil atansyon kisa kap dewoule nan dosye tps. Donk se sak fè mwen souvan di sou chanèl sa kèlkeswa moun pa egzanp ki ta twouve l Ozetazini ki nan yon sitiyasyon difisil pa bay tèt ou pwoblèm pou kesyon azil tps. Donk nou souvan di ou ke dosye a se nan men Bondye ke li ye. Sa ka rive lòm fè lide nan kè l, men dènye mo a se nan men Bondye ke l ye. M kwè nou sot ap tande avèk anpil atansyon kisa k ap pase nan domèn tps. Donk yon grenn bagay ke ou gen pou fè, se toujou konsantre w. Rete nan lapriyè paske Bondye pa gen anyen ke li pa ka fè. Mezanmi, m ap mande nou tanpri ede m sipòte chanèl sa paske travay ke n ap fè a se yon travay ki si enpòtan. Se pa fasil pou jwenn moun non sèlman k ap pote dè enfòmasyon pou ou, k ap ankouraje w. Gon grenn konsèy ke w tande, ou te kapab al fè tèt ou mal. Donk, ou reflechi sou sa ke ou ta pral fè a. Se sa k fè n ap mande a chak grenn moun ki anba chanèl sa, kontinye ede nou pataje videyo sou tout gwoup ak rezo sosyo pou plis moun kapab tande travay sa. Paske travay sa, se yon bèl travay ke n ap fè osen de kominote sa. Se sa k fè n ap mande w anpil èd pou travay sa kapab rive jwenn plis moun. Donk ou menm ki pa t jwenn chans pou te aplike pou pyès estati nan peyi Lèzetazini. Donk yon grenn bagay ke n ap mande w, rete nan lapriyè paske to ou ta Bondye kapab pase nan kè gouvènman sa a, yo kapab vini avèk yon pwogram pou kapab rann ou legal. E sa m ap di a, se pa tout moun k ap ka konprann li. Paske lafwa se yon bagay pèsòn pa kapab imajine, pèsòn pa ka konprann. Donk, ou menm ki nan yon sitiyasyon difisil nan peyi Lèzetazini, donk, m ap mande w, pa dekouraje. Toujou fè Bondye konfyans, paske Bondye pa gen anyen ke l pa ka fè. Avan Bondye te la, pa t gen anyen ki te la. Se Bondye ki te la avan. Tout sa k kreye, se atravè Dye ke yo kreye. Ebyen, tout lide ke lòm kapab fè, ebyen, Bondye te la avan yo. E nou pi gran ke tout lide ki te kapab nan tèt nou. Donk, maten an, n ap mande w tanpri, Pa neglije ede nou fè travay sa rive pi lwen. E si ou nouvo sou chanèl la, pa bliye abòne pou bèl travay sa ke nap fè o sen de kominote sa. Mèsi.